fè nou menm jodi an, mwen menm Debra Malice mwen di tout ongan, tout manbo pran zam nou, nou konn zam nou sa yo ye, nou konn se epe nou, se baton nou, se koulèv nou, nou konn fè, se toubouyon nou, jodi an nou pral pran pon sa, nou e pa voye n ap voye nou, nou menm nou pwale, e nou deja Wanament deja. Jodi an n ap di Dominiken, Teritwa sa a, se teritwa papa Desalin, Jan Jak Desalin li ye, se pa teritwa dominiken. Dominiken gen pou l veye, l ap veye fwontyè pa l la. Men fwontyè pa nou an, dlo a, rivyè Masak, pa revwa anyen avèk dominiken. Nou voye yon mesaj ba tout ongan, tout manbo. N ap tann tout Wanament pou n al bay dominiken yo monnen pyès yo avèk a tout. Kòman? E prezidan, a tout akolik li yo, avèk prezidan akolik yo an, n ap voye yon mesaj klè. Abinader, n ap di l se byen konte, mal kalkile. Yo wè cha yo kòmanse tonbe. Tande se elikoptè nou pral lage atè kounye a. Se avyon nou pral lage atè, n ap kraze l ak tout militè dominiken yo. Sa se mesaj sa nou menm ongan manbo nou voye pou yo. A kisa nap lage yo atè? Ah nou konnen l deja mesye. Nou konn Ayiti. Nou konn Ayiti se yon peyi, se yon peyi mistik li ye. Paske nou pat pran endepandans nou. Nou pat pran endepandans nou avèk bib. Nou te pran endepandans nou a epe, avèk koulèv nou e san kochon nou te vèse. Nou te pran endepandans nou. Jodi an, se sa k fè se Levanjil kowonpi yo ki mete nou la jodi a. Paske yo trèt, yo konnen nou pa t pran endepandans nou avèk Bib. Ou wè blan te vini, blan te ba nou misyon entènasyonal pou yo te ka dekouvri tout kote nou sèvi nan peyi an. Yo pa ka rive fè sa vre. Yo te ba nou ble, yo ba nou piti, yo ba nou diri, yo te ba nou rad. Jodi an, se ble ki liks nan peyi sa. Epi se sa k fè n ap di tout konfrè ongan nou yo, tout manbo nou yo, n ap manche zam nou, epi nou pral pon an, nou pral mete sa nou mete, nou pral mete tout sa nou konnen deyò. Kèlkeswa elikoptè, depi w travèse teritwa sa, se pou yo vin pran yo nan rivyè Masak la. Lame dominiken gen cha de gè, gen elikoptè, men nou menm a kisa n ap lage? Men cha de gè nou, avèk sa nou konnen yo. Men cha de gè nou yo. Nou wè w trè move Depla pa rapò a sa k ap pase. Nou wè w trè eksite. Grenadye alaso. Trè eksite Depla. Non, nou di Ayiti, yo te ba nou yon bagay ki di libète, egalite, fratènite. Nou pa t janm gen libète, egalite, fratènite. Nou an, yo te vin avèk sa k rele misyon entènasyonal. Yo ba nou antre nan tout koridò. Yo ba nou rad, yo ba nou manje, men yo pa t konnen ki plan blan an te genyen pou nou. Se plan yo te bezwen detwi peyi nou an. Ou wè yo aprann nou pye monben ki ba nou dlo. Yo aprann nou, yo fè nou detwi yo. Yo di nou se dyab ki nan yo. Chak kote k gon pye mabou, gen twa kat rivyè sous dlo ki pete la. W ap wè peyi an, tout sous dlo peri paske blan te vin ba nou sa k rele misyon entènasyonal. Yo fè nou rayi sa k rele ongan, manbo, yo di se dyab nou ye. Nou pa janm dyab. Okontrè nou pi pi ke moun ki levanjil yo, paske ongan manbo manje avèk moun, yo bay moun manje chak 3, 4 mwa, y ap fè dans lakay yo, y ap bay manje, moun ki levanjil yo pa manje avèk moun. Mèsi. Mèsi nou pou di laprès mèsi.